Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Oh oui, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Dieu d'amour, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, nou di w mèsi, Senyè, pou gras ou, mèsi pou konpasyon ou, mèsi pou lavi ke w ban nou, mèsi pou sante ke w ban nou, mèsi pou pwoteksyon ke w ban nou, Papa. O wi, nou kapab kriye Ebenezer, Ebenezer, jiskisi Letènèl nous a secouru. Senyè, pa gen tankou w e p ap janm gen lòt tankou w. Se ou sèl ki te kapab fè l pou nou. Nou dòmi, nou leve, nou soti, nou rantre. Seyè, se yon gras. Papa, men nou vini devan w pou nou vin mande w padon. Wi, nou vin mande w padon pou tout sa nou fè n konnen, sa nou fè n pa konnen, si se peche, wi, Papa. Seyè, nou konnen nou peche an pawòl. Nou peche an pansan, Papa. Jan David te di nan Sòm 51, Oh Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Oh oui, efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Seyè, m mande w padon, Papa, m mande w padon. M vin mande w padon pou krim ki ap fèt nan peyi m. M vin mande w padon, Seyè, pou krim k ap fèt dans le monde entier. Seyè, mwen konnen se pa zòrèy ou ki fèmen. M konnen se pa men w ki twò kout ki fè peyi nou poko ka delivre. Men se peche nou, se sa ou di, se peche nou. Sa k fè m vin mande w padon pou peche sa yo, Papa. Jewova, mande w padon. Toupwisan, n ap mande w padon. Padon pou peche ansyen ansyen yo. Padon pou peche granparan nou yo, Papa. Paske nou vle peyi nou delivre. Nou vle peyi nou retounen kanpe ankò. Menm jan ou di nan pawòl la, si nou rekonèt peche nou, nou mande padon. W ap geri nou, w ap padone peche nou, e w ap fè peyi nou retounen kanpe ankò. Senyè, men Ayiti devan w. Senyè, men polisye nou yo devan w. Senyè, men mesye dam lame, mesye dam BSAP yo. Senyè, men otorite yo. Nou remèt yo ba ou. Paske ou mande nou priye pou otorite nou. Otorite nou yo nan men w, Senyè. Otorite nou yo nan men w. Wi, otorite nou yo nan men w, Papa. Ale touche yo, ale kache yo, bare yo, kouvri yo pou nou, Papa. Oh, alelouya, glwa, alelouya, glwa. Seyè, mwen remèt madanm mwen nan men w avèk timoun mwen yo. Soti yo, rantre yo nan men w. Timoun yo sou lakou lekòl la, sou wout la, Seyè, akonpanye yo. Kèlkeswa kote yo ye, Seyè Jezi, kenbe yo anba zèl ou. Pa kite se yo ki kenbe w. Gen twòp plezi nan mond sa a. Non, gen twòp plezi, Seyè. Plezi p ap kite yo rete anba zèl ou. Plezi p ap kite yo rete sou chemen an. Men, piske se ou ki kenbe yo, yo va rive nan pò dezire a, kote ou prepare pou yo a. Yo va rive la. Mwen met manman m nan men w, ba l sante, ba li fòs. Mwen met sè m yo nan men w, akonpanye yo avèk tout fanmi yo. Mwen met frè m nan men w, vizite l ak tout fanmi l, Seyè. Jacqueline nan men w avèk tout timoun li yo. Enouz nan men w avèk tout mari l. Rony nan men w avèk tout timoun li yo, Etènèl Jezi. Papa, m mande w ale touche timoun Mirlande yo Ayiti ou aletranje. Pase, pase, Seyè, pase vizite yo fason espesyal pou nou. Mwen met Liline, Madan Edi nan men w, Etènèl Jezi. Sante pou pitit fi w, sante pou sèvant ou. Mwen met Irlène nan men w. Ale kache l, bare l, kouvri l. Mwen met sè Romens nan men w. Kache l, bare l, kouvri l. Mwen met sè Katia nan men w. Kache l, bare l, kouvri l. Sè Lovely nan men w. Ou konnen tout bagay, Seyè. Kache sèvant ou, bare l, kouvri l, sante pou sè, o, Jèmèn k ap mande w yon poumon tou nèf, Seyè Jezi, ale kache l, bare l, kouvri l, ba l sante, ba l sante pou nou. Seyè, mwen remèt nan moman sa a, sè Nevia nan men w. Ou konnen bezwen pitit fi w, ou konnen bezwen sèvant ou. Ale fè li gras, al fè l gras, papa, al fè l gras pou nou. Sè Nevia nan men w, sè Nevia nan men w, sè Nevia nan men w, papa. Pa kite l pou kont li, Senyè. Pa kite l pou kont li, fè wout avè l. Mwen met nan moman sa, sè Bernard nan men w, sè Benoît nan men w, fè wout pou yo. Sè gen lòt moun ki malad nou pa konnen yo, men w konnen yo. Sè Lòsa ke nou pa wè kèk jou, ale touche l kote li ye a. Sè Bonita, oh, kò a ap bese, Senyè, ale touche sè Bonita pou nou. Papa, nou remèt lafanmi Jacques ki frape pa kou fatal sa. N ap mande w nan moman sa, Senyè, ale touche lafanmi Jacques. Wi, ale touche timoun Madòn yo. Nou pa priye pou Madòn ki ale, men n ap priye pou sila yo ki dèyè. Sitou fanmi l ki poko fè lapè avè w, Etènèl Jezi. Ale touche yo. Ale touche yo nan moman sa. Ale touche yo pou nou, Senyè. Papa, nou remèt pastè nou yo, dyak, dyakonès nou yo nan men w. Atis nou yo, Ayiti ou aletranje. Ou konnen tout bagay. Senyè, men oktòb sa, 12 oktòb, nou remèt konsè legliz map ap fè pou l kapab fè yon leve de fon pou aktivite legliz la. Tout atis ki pral patisipe yo nan men w, tout gwoup yo, chak moun ki gen yon bagay pou yo fè nan pwogram sa, Senyè, ale, ale vizite yo pou nou, ale touche yo pou nou non, Senyè. Ale touche yo, ale touche yo, ale touche yo pou nou, Papa. Senyè, pa gen tankou w, pap janm gen lòt tankou w non, Toupisan. Mwen mèt nan moman sa, pwogram ke n ap genyen le 19 oktòb, li nan men w, Senyè. E pwogram ke SOS la va genyen nan Indiana, le 26 oktòb, nou remèt tout atis k ap patisipe, tout ekip SOS la, Senyè, ale kache yo, ba yo, kouvri yo, e sèvant ou ki gen pou l vwayaje, pou al patisipe nan pwogram sa a. Fè wout avèk li, sot avèk li lakay li, rive avèk li èpòt la, pran avyon avè l e pran machin avè l kote l prale, Jezi. Barbara Casamajor nan men w, Senyè. Barbara nan men w. Kache l, bare l, kouvri l. Rosna nan men w. Mari Rosna, pitit Rosna, tout staff la nèt. Oh papa di yon mo pou Brutus kap nan pwogram sa pase Senyè pase pa kite yo fè anyen pou yo bat lestomak yo men fè yo fèl pou yo ka baw glwa tout glwa se pou papa menm jan Senyè nou sot fè yon pwogram la Senyè se pa nou ki fèl se ou menm wi Jezi lafe alelouya Jezi lafe ou te avèk nou dè le kòmansman. E ou moutre nou, Senyè, depi nou mete w devan, nou pa ka pa fè siksè. Senyè, kontinite toune SOS la nan men w. Avèk yo pou nou avèk yo, Senyè. E nou remèt tout lòt aktivite ke nou genyen pou nou genyen pou mwa de novanm nan, Senyè Jezi. Wi, 16 novanm, vant siyati albòm, Zòn pa fè moun avèk Frè Luckson, avèk timoun li yo, Jezi. Yo nan men w. Yo nan men w Senyè. 18 novanm, spektak pou Stanley Georges. Li nan men w tou Senyè. Tout aktivite yo nèt nan men w Senyè. E pa kite nou fè youn pou n kapab frape lestomak nou, se nou k ap fè pi bèl bagay, pa gen tankou sa. Nan. Tout sa k ap fèt Seyè, se pou glwa non w. Nou di w mèsi Seyè paske w te kanpe avèk staf Trinite a. E m konnen w pral kanpe avèk staf map la. E w pral kanpe avèk staf, oh, Gap Production Elofan Project le 19. E ou va kanpe avèk staff e SOS la pou le 26 octobre Seigneur. Fè wout papa fè wout. Seigneur sante pou pastè Marcky. Libète pou pastè Marcky. E sa nap mande w Seigneur, sa nap mande w sante, libète, sante, libète, sante, libète. Pitit gason nan men w Seigneur, pitit gason nan men w. E nou konnen ou pap kite l pou kont li Seigneur. Se ou menm sèlman ki konnen sa k fè l la toujou. Paske w di nan pawòl ou, santan se men yon jou. Milan se yon jou, e yon jou se milan li ye pou ou, papa. Menm jan pou Ayiti, n ap soufri lontan. Èske w pa wè l? Èske w pa gade l? Èske w pa tande l? Ou wè tout bagay, ou tande tout bagay, ou konprann tout bagay. Men, ou fikse yon jou, alelouya, pou chak bagay. Ou fikse yon jou pou delivre chak grenn moun. Ou fikse yon jou pou leve dosye chak grenn moun. Men m konnen, jou pa m nan prèske rive. Jou pa madanm mwen, pa timoun mwen yo prèske rive. Jou pa manman m nan prèske rive. Wi, jou Ayiti a prèske rive. Men se pa lèzòm k ap fè l. Ou ka itilize yon peyi, ou ka itilize yon gwoup moun, men se ou ki fè chwa. Seyè vin aji pou Ayiti. Vin aji pou nou. Oh wi Seyè vin aji pou nou, vin aji pou nou papa, vin aji pou nou Toupwisan. Oh Letènèl dezame vin aji pou nou. Aji, aji, aji pou nou papa. Aji pou nou Pè Sen, aji pou nou Seyè. Fè nou gras, fè nou gras Toupwisan, fè nou gras bon papa. Pase avèk nou. Pase avèk nou Seyè, pase avèk nou Toupwisan. Wi, pase avèk nou Seyè. Pase Seyè Jezi, pase. Pase avèk nou. Pase avèk timoun nou yo, pase avèk gwoup nou yo, gwoup Young Singers, Mistè Diven, Dòs Divin, Retwouvay Konkòdya, Baz Solid. O wi Seyè, nou remèt Mistè Diven, 30 novanm, ki pral fete 30èm anivèsè gwoup sa. Remèt li nan men w, Etènèl Jezi. Radyo Tele Beni nan men w nan moman sa, Seyè. Pase, Seyè, pase. Radyo Tele Platfòm Plis. Radyo Alelouya FM, yo nan men w. Avèk nou, tande kri kè nou ki soti prè nou dè sye. Si nou priye w, bon Papa, nou pa priye ke moun ki bon, men nou priye non pitit ou Jezi. Oh, frè m ak sè m, Bondye m nan beni nou, tande. Frè m ak sè m, Bondye m nan kache nou, bare nou, kouvri nou. Oh wi, Kenkenn Jean Louis, bonne fête dans le Seigneur. Bondye kache w, Bondye fè wout avè w. Kenenpòt kote w va ye konnen men Seyè a sou ou. Bon lajounen avèk Kris, frè m ak sè m yo. Se te frè nou, zanmi nou, frè Lofàn, ki p ap janm sispann di ke l beni nou, ke l renmen nou. Li renmen nou dans le Seigneur. Ke Bondye kapab beni frè nou, zanmi nou Didier, k ap fete yon nouvo prentan. Bondye fè wout a pitit gason l. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bon lajounen avèk Kris. Mèsi Seyè, mèsi Papa.